M pa t renmen w vre. Ok, videyo w lage a, sa w jwenn ladan l? Ou pap ka jere may non, e ou k rete ap fè ap fè rara baz. Di m sa w ap di m nan non menn, paske m pa ka jwenn ou sou. Yo m pale avè w deja men nou pap ka pale. Vi ansanm avè w frè. Kounye a pa genyen l ankò. Yo. Pa genyen l ankò non. Ou bliye jan w konn ap mete m cho man. Li konn ap met ou cho lè sa m di non vre anben pa gen sa ankò non frè. Pa gen kisa k pa gen ankò a menm. Pa gen l ankò non baz. M di w sa k fè w renmen w etero ou menm. Ou pa etero pou mwen non menn paske madanm mwen w ye. Sa k fè w renmen w etero menm. Etero w ye kounya menn? Yep. Ou serye oubyen wap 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 jwe? Ou tande ay sa frè. Sak fè w renmen w etero? M pat renmen w m davò menn. Kisa k fè w renmen w etero ou menm? Di m. Paske kounya w etero m ye. Sak Wè misye, misye son pwoblèm menn. M renmen gason men m pa renmen gason ankò frè. Ou pa renmen gason ankò? Ok sak fè w renmen m kounya baz? Non menn. Se vi a m kite nèt wi menn. Misye genlè pa konprann baz. Ou kite vi a? Ki vi ou kite a baz? E pat renmen w te renmen gason? Kisa w jwenn ladan l? E ou menm ki moute e gade m gade, e gade m gade ou annik rete m pa wè pwofil ou. Lè m rele w dirèk m pa jwenn ou. M bloke depi tout ti blòdè nèt m ap bloke nou e sa m di baz. E sa m di pa e konsa pou nou ban m lapè m menn. Pa anpil nan nou nou stil ap pran tèt mwen, djab nan tèt nou, move espri nan tèt nou, n ap pran tèt mwen m pa deside rete baz. E sa m di w baz. Kòman w pa deside rete a menm? Yo, e pa kite m kite w pa pran lòt nèg.